Ay. Mèsi lwa m yo. M resi pale avè nou, nou tande. M ap jete yon kou pou nou. M resi pale avè nou, nou tande. M konnen nou pa t ap fè m kwaze avèk nonm yo bay pou Emako la. An nou lwa m yo. Ay! Bawon konnen moun yo konnen Bondye. Si moun fwonte k ap joure granmoun, n ap kondi ale nan simityè. Emakoul, ou kwè bò kou a pou viv? Si Emakoul viv, m ap depoze ason tou dousman. M pa bay kou pou lopital. Ni m pa bay kou pou lòt ougan jwenn. Se kou kase sèk mwen bay. Se bagay la rele kou klip. Kòman kisa w te di m nan? W te di m wi Stardens plen fanm ki gwòs pou li vrèman. Enben kounye a w mèt di sa devan m wi. Ou wè sa ti pitit la ap fè m? Madanm pa fè m ri tande. Kòmsi m wè e fim w ap moute la wi. Oh! Gad jan timoun ye mesye. Lè w t ap ban m tripotay sou li a, te gen kamera sou ou? Fon ti stop avèk diskisyon an non. Bon, te kwè m te pale avè w. Wi. Ou respekte kondisyon n te genyen an? Ban m di w, e premye fwa m kontre l, depi lè w te di m sa m potko janm wè l pou m te pou m te di l m pa m nan bagay. Se pandan m ap kontre avè l la, ou wè nou tou ap pale m tou ap di l, monchè m p ap mache avè w ankò non paske Stardens di m, depi l jwenn mwen avè w swa l fè m on mal sou mwen oubyen l fè on mal sou ou. M pa ta renmen youn nan nou gon anyen. Se sa m t ap di avè l la wi, kounye a li tou wè w. Gen m ap pran toujou wi. Apre sa manbo Carole m tounen pou bon. E Makoul map tann ou la. Map tann ou la e Makoul. An bon kou mouri Makoul. Sou nou map bwè kou sa. Bon m fin pran kou sa pou Emakoul, m pral sòti ankò wi. Fò m jwenn. Fò m jwenn. Yo anpeche m fè kòb mwen. Nou preche levanjil, preche levanjil. Yo te bon levanjil vre. Nenpòt sa m kwaze k ap bay fo levanjil, m ap vise boulon yo. Se kou klip. An m pran sa pou yo. E sa rele gason pa kanpe. Ou wè, menm li menm wi, pandan li wè m nan, pandan l ap di m sa, li di, men malfektè a. Li pa t dwe di sa. E nan diskisyon l ap dèyè pou l mete m avè w. Kounye a, èske l te dwe di? Menm tifi a wi, li di l malfektè tou. E sa k fè w wè ou di m pa mache avè l, m p ap mache avè l ankò vre non. Paske m pa renmen moun pou ap nonmen non mal. E konsa m ye wi. Ou pa bezwen, ou pa bezwen kripe ti pitit la, m byen renmen koup la wi. Bon ou wè nan koup la la nan maryaj la fòm gwo, gwo kizinyè nan maryaj la fòm ap fò e mwen pou ap fè manje pou. Pral pran lari a la pou anpil la. Ayy. Humm. Se viktwa wi. Kèlkeswa sa m kwaze sou chemen m ki ta vin bare m lawout. Touche avè yo, kou klip. Se konsa pasaj la ye. Bib la gon pasaj, anba djèvò a gon pasaj. Epi ti pitit malen tande ou wè jan wap fè manti pou Stardens ka rayi pou Stardens ka rayi mesye gad jan timoun ye mesye mwen m di ni kouche atè a m leve wi. Ou renmen pran pawòl tou men e sak fè wap fè tout enferyè sa wap fè yo wi. Ki enferyè m fè? Dam nan te vin jwenn mwen kouche atè l leve m epi lap banm yon bann pawòl sou kisa pou m te fè pou li? Oh, oh, sa k ap pase w la menm? Oh. Gade de tenten, mesye. Men madanm nan mete m kanpe. Epi e do l, e do l mwen wè k ap moute. Depi l wè nèg sa k rele Stardens lan. Oh, oh. Fi a tonbe depale l delal, al bay tout anndan l. Oh. M pa renmen moun ki sankran menm non. E ou menm e pou sa m mete w la pou veye Dyègo a. M pa gen tòmili, m pa gen emakoul, mwen depoze w la pou veye Dyègo a. Nenpòt sa k vini an, pou l rete la kanmenm. Oke? La pa yon jaden. Veye Dyègo a ban mwen. E pou sa m mete w la. E pou sa m vin avè w. Pran lari a. Veye Dyègo. Se o, solèy sa genlè fout desann pi ba mesye, la son solèy cho mesye. Epi, pa gen pèsòn mesye. Amèn alelouya. Bonjou bonswa tout fanatik nou yo tout fans nou yo ki toujou rete ansanm avè nou sa pral depenn de lè ke wap gad videyo sa si se premye fwa ou dekouvri chanèl sa toujou abòne a chanèl la pou nou pataje like kòmante se sèl fason sa ou ka ede nou avanse ke ou pap regrèt mezanmi mezanmi feyton levanjil gwo ponyèt nan lari mezanmi epizòd 144 la ke li nan lari ou menm ki bezwen swiv epizòd 144 la wap moute sou chanèl Stardens Corie Jackson nan pou w ka abòne avèk chanèl la mezanmi so pou toujou jwenn tout sa kap lage ou menm ki renmen travay ke nou ap fè a toujou abòne chak fwa ke nou lage yon videyo toujou patajel avèk gwoup whatsapp facebook konsa ou pap regrèt nou menm nou la pou nou travay ke nou te pwomèt nou tap travay se travay nap travay mezanmi manbo Carole pa vini pou lapè mezanmi manbo Carole pa vini pou lapè so manbo Carole se atake pitit Bondye nou menm ki kontan sa ti Richard fè manbo Carole la kite kòmantè paw so toujou pataje videyo yo so pou nou toujou konnen kijan kisa kap fèt nan epizòd yo ti Richard frape manbo Carole avèk pisans Bondye a. So, Ti Richard demoutre manbo Carole ke se Bondye ki Bondye, aprè Bondye ke pa gen lòt mezanmi. Nou wè kote manbo a bay Ti Richard yon lamen ke Ti Richard pran lamen an, Ti Richard souke manbo a, l souke manbo a ak pisans Bondye. Ke manbo a te panse l ta pral bon sou Ti Richard. Ke manbo a te di depi l sòti nan lari a la, li sòti nan lari pou bon. Mezanmi li kwaze avèk Ti Richard, li panse li ta pral pran piyay, Ti Richard pa bay piyay sa mezanmi. Se konsa, lèw nan levanjil, toujou met lafwa w, toujou mete kèw nan levanjil. Mezanmi, se yon bèl feyton mezanmi, se yon bèl istwa ke se yon istwa vrè. Toujou abòne, toujou pataje l. Chak grenn moun ki moute sou chanèl lan, pa sòti konsa mezanmi, si w pa bay nou yon grenn like, yon grenn abòne, Patajel pou nou mezanmi fèl mache konsa ou pap regrèt mezanmi fèl mache pou nou ou pap regrèt ke nou te pwomèt n ap travay, n ap pote bagay pou nou mezanmi fanatik yo. Toujou fè feyton an mache, toujou fè chanèl la mache pou nou, toujou pataje l ak fanmi w, zanmi w, envite fanmi w, zanmi w vin pran plezi ansanm avè nou. Mezanmi, nou wè kote ke dyab la li menm, Satan le dyab, li pa la pou l fè byen mezanmi, so mal nan li la pou fè mal. Mal sèlman. Li atake frè Kenslove, li frape tifi a, fra sa ke Ti Richa deranje l, Ti Richa domaje l ak pwisans Bondye mezanmi. Si nou ta renmen so kou manbo Kawòl mouri, kite kòmantè pa nou, kite ide pa nou mezanmi, di kisa nou ke nou ta renmen, kisa nou ta renmen ki pase mezanmi. So nou menm, nou la pou sa, nou la ke pou nou fè pwodiksyon, nou la pou nou enfòme w tout sa k ap lage mezanmi. So, nou te pwomèt ke n ap travay, nou menm toujou ede nou pataje l, toujou kontinye fè l menm jan n ap fè l la pou nou an mezanmi. Konsa nou p ap regrèt mezanmi. A la pwochèn, mèsi, toujou abòne, toujou pataje. Baw.